Medam, mesye, bonjou ou bonswa, sa depan de lè w ap koute audio a oubyen w ap gad videyo a. Et je réponds au nom de Amos Févry, responsable de l'église Assemblée des élus par la foi de Chimbalango. E nou genyen yon gran tèm ke nou ap devlope ansanm avè w, ki est le ministère de la famille. E nou te deja fè yon ti limyè pou ou sou kèk konsèy ke n te bay konsènan mikwòb. E gen mikwòb ki te la depi avan maryaj, avan relasyon an. E gen mikwòb tou ki vin vini aprè. E nou wè ke mikwòb sa yo konn koze gwo pwoblèm nan relasyon. E n ap kontinye avèk mikwòb ki vini aprè yo. Men jodi a, nou ap wè 2 ladan l e ki bay anpil pwoblèm, ki se repwòch avèk kritik kapab kreye tansyon nan relasyon. E gen yon mikwòb ki bay anpil pwoblèm, ki se repwòch oubyen kritik. E sa k fè ke n ap di chak e moun k ap gade m, kèlkanswa lè w va gade m, m ap di w sispann e repwoche oubyen kritike konjwen w. Konsèy la, se sispann repwoche oubyen kritike konjwen w oubyen patnè w, mari w oubyen madanm ou. E nou pral wè kèk repwòch ke e medam yo, yo konn e adrese avèk mari yo. E nou pral wè kèk repwòch tou oubyen fason ke e mesye yo konn e nou kwè ke e repwoche madanm yo. E lè madanm ou repwoche mari w, oubyen lè ou menm mari w repwoche madanm ou oubyen kritike li, aswa avèk zanmi w, avèk fanmi w, sa kapab koze gwo pwoblèm. E sa yo, yo bay pwoblèm deja. Ann nou wè ansanm kèk repwòch ke nou souvan e konn tande. E pafwa, e gen medam yo, yo toujou konn ap repwoche mari yo pou rezon sa a. Paske, oubyen yo konn repwoche mari yo paske mari yo, oubyen nan fen ane a, li pa chanje mèb nan kay la. Repwòch sa yo toujou, sa toujou konn rive. Gen fi ki repwoche mari yo paske yo pa ba yo ase lajan e pou yo depanse, oubyen ki kapab satisfè bezwen yo. Gen anpil fi ki toujou konn repwoche mari yo pou sa. E gen fi ki konn repwoche mari yo paske mari yo pa janm e fè ti sòti avèk yo. E nou toujou konn tande repwòch sa yo. Gen fi ki repwoche mari yo, se swa mari yo leve twò bonè oubyen l leve twò ta nan kabann. E gen anpil moun ki konn repwoche mari yo tou, medam yo, se paske mari yo konn al travay e lè l vini, depi yo fin benyen, yo fin manje, yo ret nan televizyon oubyen nan telefòn yo, anyen pa enterese yo ankò. E nou kwè ke sa repwòch sa yo toujou konn fèt. Paske gen moun nan l pa konn si se l marye l marye, sèlman depi l jwenn telefòn nan, li konnen li fini telefòn nan l satisfè. E gen fi k konn repwoche mari yo paske mari yo pa renmen al legliz, pa vle sèvi Bondye. E n ap di w si w se yon mesye marye oubyen w se yon patnè, Pa kite madanm ou oubyen fiyanse w oubyen konjwen w repwoche w paske w pa vle sèvi Bondye. Paske se pi meyè zanmi on moun kapab genyen. Gen anpil fi ki repwoche mari yo paske mari yo depanse lajan san kontwòl. Gen anpil fi ki repwoche mari yo paske mari yo pa vle yo pale. Kou yo vle ouvè bouch yo, mari yo toujou di yo pe la. Gen anpil fi k repwoche mari yo pou sa. Gen anpil fi k repwoche mari yo Paske mari yo pa janm konprann yo, malgre sa yo fè, mari yo pa janm konprann yo. E gen fi ki repwoche mari yo, paske mari yo menm bliye dat nesans yo, anivèsè maryaj yo, oubyen paran yo. Gen fi k repwoche mari yo, paske mari yo pa janm panse ke swa yo gon manman, yo gon papa, oubyen yo gon fanmi. Gen anpil fi ki repwoche mari yo, paske mari yo, nou kwè ke lè yo sòti, yo bliye si gen yon kote yo rete. Yo pito fè tout tan yo deyò kay zanmi, olye ke yo bay madanm yo atansyon. Gen anpil fi ki repwoche mari yo, paske mari yo pale twò di, pawòl yo bosal. Gen anpil fi ki repwoche mari yo paske mari yo pa konn abiye. Gen fi ki repwoche mari yo paske mari yo pa konn kòman pou yo chita sou tab, oubyen pou yo manje sou tab. E gen fi tou ki repwoche mari yo paske mari yo toujou konpòte yo, konpòte l kòm moun fou. E gen fi ki repwoche mari yo paske mari yo pa konn pa byen konn fè lamou, pa byen konn fè lanmou. E nou kwè ke gen fi ki repwoche mari yo paske mari yo pa janm chanje rejim nan. Yo gon sèl modèl. Fi yo pa janm, gen fi ki repwoche mari yo paske mari yo pa janm ka satisfè yo. Gen fi ki repwoche mari yo paske mari yo toujou fè lanmou menm fason toutan. E gen fi ki repwoche mari yo paske mari yo twò vanta, twò dyòlè. Gen fi ki repwoche mari yo paske mari yo toujou pase tout tan nan jwe kat, nan jwe domino. Gen fi ki repwoche mari yo paske mari yo twò endesi. Gen fi ki repwoche mari yo paske mari yo twò pasif, oubyen mari yo pa peye, nou kwè ke bil yo alè, paske l konnen si e chak premye pou l peye kay la, li tann fòk se mèt kay la pou vin mande kòb la. Oubyen pou elektrisite, toutan yo pa koupe kouran, li p ap peye. Toutan yo pa koupe dlo a, li p ap peye. Gen fi ki toujou repwoche mari yo pou sa. E ann fè atansyon avèk repwòch yo. Repwòch yo, yo ka koze de tansyon, menm divizyon nan fwaye a. E konsa tou, se pa sèl fi yo konn repwoche mari yo pou sa. E gen anpil gason tou, gason yo konn pafwa konn repwoche madanm yo. E se yon mikwòb ki bay anpil pwoblèm. Gen mesye yo konn repwoche madanm yo tou paske madanm yo pa fè netwayaj nan kay. Gen anpil mesye yo ki konn repwoche madanm yo paske madanm yo pa prepare manje a lè. Pafwa, mesye se deyò, se nan, se deyò yo oblije yo al manje. Gen mesye ki toujou repwoche madanm yo paske madanm yo twò jalouz. Gen mesye k toujou repwoche madanm yo paske madanm yo yo depanse tou san gad dèyè, san kontwòl. Gen anpil mesye ki repwoche, mari k toujou repwoche madanm yo paske madanm yo menm lè ke w te envite l nan yon pwogram, ou te mèt envite l 6 mwa avan jou pwogram nan l ap anreta. Menm lè ke l te fè 1 an l ap prepare pwogram nan, jou a l ap anreta. Mesye yo toujou repwoche madanm yo, o fasil pou sa. Gen anpil mari k toujou repwoche madanm yo paske madanm yo pa janm, rad yo pa janm prepare. E m konn fanmi ki kraze pou sa, e m konn gen anpil moun petèt yo te byen zele legliz paske se manman yo ki te konn prepare rad pou yo. Men lè yo vin ansanm avèk madanm yo, e rad yo pa janm prè. Pafwa lè pantalon an prè, chemiz la pa prè. Lè chemiz la prè, souvètman yo pa prè. Toujou gen pwoblèm, toujou gen mimi nan sa. E gen anpil mesye konn repwoche madanm yo paske madanm yo toujou ap pote eskiz, yo pa vle fè lanmou avèk yo. Gen anpil mesye ki toujou repwoche madanm yo paske madanm yo pa ba yo tan ke li ta dwe ba yo a. Gen anpil mesye k toujou repwoche madanm yo paske madanm yo e pa janm pwòpte kò yo. Pafwa, gen moun nan, menm lè w kouche bò kote l, swa w ka pran sant kò l, pa kite mari w repwoche w pou malpwòp. E gen anpil gason k toujou repwoche madanm yo paske madanm yo pale twòp. E fò m di w sa, plis w ap repwoche swa mari w oubyen madanm ou, se plis nou kwè ke santiman ke youn gen pou lòt la ap ekate de youn lòt. E se plis w ap fè retrè sou kont lanmou. E se plis moun nan ap pèdi konfyans nan ou. E se pou rezon sa, ann fè atansyon avèk mikwòb sa, ki se repwòch, oubyen kritike, oubyen kritike mari w oubyen madanm ou. Lè w repwoche l oubyen w kritike l, sa kapab koze de tansyon. E gen de pwoblèm, e gen de zen k pete pami nou, fò m di w sa, moun sa l ap wont ou. Menm lè w wè l kouche ansanm avè w, menm lè ke l ap pale, men kè li, dezi li, li ekate w. Ann fèt atansyon avèk mikwòb sa e pou nòmalman pou l pa koze pwoblèm nan fwaye a. Bon se te yon plèzi ke pou m te pataje e konsèy sa ansanm avè w, m ap di w fèt atansyon avèk mikwòb sa ki se repwòch avèk kritike. Sispann repwoche mari w, madanm ou epi tou sispann e nou kwè ke kritike yo.